Salut mes chéries, se avèk ou Mati, se toujou yon plezi pou nou kapab pataje ansanm avèk ou. Si ou menm se premye fwa ou ap gade videyo nou, ou poko abone, nou envite ou abone kounya la ou pap regrèt. E si aprè ou menm ou fin gade videyo sa ou pa konvenk toujou pou ou abone, nou envite ou gade yon dezyèm. E si sou dezyèm nan ou pa konvenk toujou, nou envite ou gade yon twazyèm, e m garanti w sou twazyèm videyo a ou menm w ap konvenk pou ou kapab abone, epi n ap vrèman kontan genyen ou pami nou nan fanmi an. Mèsi a ou menm ki toujou kòmante videyo nou, ki toujou like, ki toujou share, sa vrèman konte pou nou e nou vrèman di ou yon gwo mèsi. Dènyè fwa nou te ba ou tout ekipman ki kòmsi prensipal ki nesesè ke ou menm ou dwe genyen. Donk kounya la nou pral pataje avèk ou, ou menm atitid ou, efò ke ou menm ou dwe fè pou ou kapab vrèman byen pran swen cheve natirèl ou e renmen cheve ou. N ap kòmanse premye bagay la ki se konsistans. Konsistans, kisa sa vle di? Sa vle di se lè ou menm ou ap pran swen cheve ou, ou dwe genyen yon woutin. Sa vle di ou dwe genyen yon woutin ke ou adopte e ou dwe kenbe woutin sa. Se pa kòmsi pou w ap chanje bagay de tanzantan. Kòmsi kounya la ou fè, semèn sa ou fè yon swen, lòt semèn ou fè yon swen, lòt semèn ou fè yon swen. Donk sa li menm li p ap vrèman rapòte ou. Donk li vrèman bon si ou menm ou kòmsi gen konsistans nan woutin ou. Donk chwazi yon woutin ou menm ki ale avèk cheve ou e adopte woutin sa. Nou wè sa m vle di an, kòmsi si ou kòm ap adopte pou ou menm ou kapab itilize ben dwil chak samdi, answit ou fè ben krèm aprè ou fin lave cheve w. Donk kenbe woutin sa pandan yon ti tan. E si woutin sa pa ale ansanm avèk ou, ou kapab chanje li jiskaske ou menm ou jwenn yon woutin ki ale avèk ou, men lenpòtan se kenbe woutin nan, rete konsistan nan sa ke ou menm ou ap fè a. E dezyèm bagay ki se lanmou. Lanmou mes amours, lanmou ka fè anpil bagay. Donk renmen cheve ou. Paske depi ou renmen cheve ou, ou pral vin trete l yon lòt jan. Si ou menm kòmsi ou trete cheve ou avèk lanmou, w ap wè rezilta a. Paske lanmou, l ap vin ba ou lanmou tou. Ou wè sa m di w lan? Kòmsi trete cheve ou avèk souplès, renmen li, jis renmen cheve ou, epi w ap wè cheve ou li menm l ap renmen ou an retou. Ok, twazyèm bagay ki se pa konpare cheve ou avèk lòt moun. Kòmsi pa konpare jan cheve ou grandi avèk yon lòt. Yon moun li gen dwa gen 2 zan natirèl cheve li ba li tout longè sa, ou menm ou gen 4 an, 5 an, cheve ou toujou la, li pa janm kòmsi rive pi lwen ke kou ou, ou di mwens epòl ou. Donk pa konpare cheve nou avèk lòt moun, paske sou menm pwen sa, cheve li menm li grandi, gen diferant fason ke cheve an li menm li grandi. Gen moun ereditèman yo soti nan fanmi ki genyen cheve, donk tan ke moun sa li menm li pran pou cheve l grandi, petèt se pa ti tan sa ke ou menm cheve ou ap pran pou grandi. Ok, cheve li grandi sou anpil kritè. Donk pa kontante ou rete sou grandi, grandi cheve a, se jis pran swen cheve ou, ok? Paske cheve an li menm li grandi non sèlman ereditèman, answit li grandi sou jan kòmsi moun nan ap pran swen kò li, sa li manje, tout sa. Donk sa yo li menm li vrèman aji sou kòman cheve moun nan ap grandi. Donk se sa k fè li t ap toujou enpòtan pou w pa konpare jan cheve w li menm ap grandi avèk jan cheve lòt moun ap grandi. Donk lè w fè sa, lè w konpare, ou fè tèt ou plis mal ke byen, e lè sa ou vin ka strese de sa, e w ap bay tèt ou pwoblèm, e konsa tou w ap vin nan pa renmen cheve w, tout sa. Donk li vrèman enpòtan pou ou menm ou pa konpare jan cheve w ap grandi avèk jan cheve lòt zanmi w oubyen lòt moun li menm. menm li grandi. Donk mwen menm mwen se yon egzanp mwen gen pou m fè videyo kòmsi de parkou cheve natirèl mwen ansanm avèk nou. Donk m ap pataje plis ansanm avèk nou de sa. E katriyèm pwen an ki se fè kwafi pwotektris toutotan ke ou kapab. Donk li t ap toujou enpòtan si ou menm ou pa penyen cheve ou chak jou. Si omwen ou kapab penyen cheve ou chak semèn, fè sa a l ap pi bon pou ou paske toutotan cheve an li menm li o repo, li kòmsi pi byen trete, m pa di ou kòmsi pou w bliye cheve w pou w annik penyen epi pou w pa pran swen li, pou w pa kenbe l idrate, pou w pa fè tout sa yo, men toutotan ke ou pa nan cheve w chak jou, chak jou, li pi bon pou ou. Senkyèm pwen an mes amours ki pi gwo bagay la ki se pasyans ok pasyans pran tan pran tan w kontante w nan pran swen cheve ou rete konsistan ba l lanmou pran tan tout sa ou wè sa m di an pa konpare Answit fè kwafi pwotektris epi rete pasyan se pa paske kòmsi ou fè big chop kounya la ou koupe cheve w ou di mwens ou m pa konnen ou pral atann kòmsi pou cheve an li menm li voup li grandi konsa donk sa pran tan li pran tan dèfwa gen moun jan m di nou an cheve li menm li grandi pi rapid men konsa tou dèfwa cheve li menm li pran tan pou li grandi donk rete pasyan epi kontante w pran swen cheve w. Mwen espere ke tout sa mwen te pataje ansanm avèk nou, nou te apresye, e si ke nou te renmen, pa bliye ba nou yon like, like yo vrèman enpòtan mes amours, answit kite ti kòmantè pou nou, epi nap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt videyo, nou renmen w, babay!